Medam e mesye, zanmi entènèt mwen yo, kòman nou ye? Pa bliye ou sou chanèl pa w la, zanmi w Money Fresh Production. Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou pou nou pale ou de Blaze One avèk Haitian Fresh. Nou konnen mesye sa yo te gen yon gwo kolaborasyon, se de kokennchenn atis ayisyen. Ou menm ki renmen rap kreyòl, enstale w byen pou al tande tout detay sou afè Blaze One Haitian Fresh. Yeah! Zoe! SME all day. Blaze One avèk Haitian Fresh te gen yon kolaborasyon depi kèk tan. E menm jan nou te wè l sou rezo sosyo, se te yon bagay ki te trè reyèl. E yo te menm rive fè yon mizik, mizik sa ke nou ap gade videyo an la, ki se Kòb la fèt deja. E Blaze One gen albòm Pi lwen ke lorizon an ki apèn sòti la. Nou pa konnen kisa k pase apre albòm nan fin sòti an, m kapab di yè menm pandan ke m ap navige sou Instagram, mwen kwaze avèk yon mesaj kote Haitian Fresh te fè yon pòst, li di li menm avèk Blaze One ke yo pa gen kolaborasyon ke yo te genyen ankò. M pral fè nou wè mesaj la, nou pral li mesaj la ansanm. Mesaj la te kòmanse konsa: Frè m, zanmi m, fanmi m yo, tout Zoe, tout SME yo, kòm nou te konnen ke mwen menm avèk Blaze One, nou te gen yon wout nou t ap fè ansanm, pou nou kòman nou te konn voye mizik ayisyen moute pou nou te sipòte youn lòt antanke ayisyen, men malerezman sa vin rive ke nou de a vin pa ka mache nan menm lojik ke nou te swete sou. So dezole si m di nou sa ke nou mete yon fen nan bagay yo san ke nou youn pa gen pwoblèm ak lòt. Ke mwen menm mwen swete Blaze One bon siksè nan lòt wout ke li pral twouve li sou wout li. So pou yon rezon oubyen yon lòt mwen pa swete ke nou poze m kesyon sou sa. Kòm senpleman nou tout Ayisyen se yon fanmi, mwen jis te vle mete nou okouran de sa. Zoe tout tan. Epi li di gwo weekend. Medam e mesye, se te konsa ke Haitian Fresh li menm li te rive fè tweet pa l la. Nou poko tande Blaze One, nou pa wè sa Blaze One poste, nou pa konn kisa Blaze One pral di avèk fanatik yo, men se sa ke Haitian Fresh li menm li te poste. Ebyen, ou menm ki ta renmen konnen kisa Blaze One ap di aprè sa Haitian Fresh sot di la yo, si Blaze One pral bay plis detay, kòm Haitian Fresh li menm li pa bay detay e l di fanatik yo pa poze l okenn kesyon. Ou menm ki ta renmen konnen si Blaze One pale ou pa, rete branche avèk chanèl la, n ap pote tout lòt videyo yo pou ou pou n di w kòman sa fini. Malgre nou pa t pote pou ou lè l te kòmanse a, men nou vle konnen kòman sa fini antre Blaze One avèk Haitian Fresh. Malerezman, Haitian Fresh gentan fè nou konnen ke pa gen okenn pwoblèm antre yo. E menm jan nou wè li di l nan mesaj la la, e ke m swete nou tout konprann. Kounye a n ap tann mo pa Blaze One. Mèsi, se te zanmi nou Money Fresh Production. Si w potko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la. Kouri fè sa kounye a pou nou ka pote tout bon ti videyo yo pou ou. Ou menm ki renmen mizik ayisyèn, sitou rap kreyòl, ou menm ki renmen feyton, branche avèk chanèl sa, se lakay ou, se chanèl pa w la. Money Fresh Production. Baw.